once again. M repwoche m de yon bagay ke m te dwe fè. Men se pa santiman ki pèmèt mwen. La, ann esplike sa. Monchè, monchè, w ap. Kisa m bezwen konnen sèlman, èske ou konn fè sèks a pitit fi w? Wi. La reponn li. Wi, m ap sa m ap di sa, fè a reyalite a. M pa konn si manman l nan sal la la. M pa konnen tou si l nan sal la paske m pa remake paske m pa gade dèyè. Sa m ap di a, m ap temwaye l kategorikman. Demwazèl la te gon plan, mwen menm m pa t konn plan. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip. M pa konnen a ki moun li fwote. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip, m pa konn a ki moun li fwote, ki ba l yon plan. Men li endui m an erè, li pran m nan plan. Wi, plan l pran m nan, se mande l te mande m. Alò, m di byen wi, m pa konn si manman l nan sal la. E si manman l nan sal la, m ta mande pou l bay deklarasyon sa ke m pral di a tou. De menm ke li menm tou, l ap reponn li. Silvouplè, si n ap fè bri, m ap evakye sal la. Wi, ann ale. Ok. Si manman l nan sal la, m ta renmen l pase devan pou l temwaye sa m ap di a. Mwen te gen yon fèt nan lekòl li, alò yon konsè. Li t ap aprann mizik. Epi se jou la m te envite manman l pou l vin gade l k ap evolye. Aprè m fin soti nan konsè a ansanm avè l, m pase Channmas, m kanpe machin mwen, m desann, m al achte 2 krèm pou yo. M te ba manman l yon deklarasyon. Men, ay sa. Non, sa m ap di a, alò, m pa idantifye si manman l nan sal la, m pa vle di yon bagay kote ke pou moun nan pa. Ah bon, ok, dakò. Li te ba manman yon deklarasyon pandan ke m desann machin nan m al achte krèm nan. M te di manman konsa, m wè w ap apwoche w de papa m, si toutfwa ke m ta remake w nan yon relasyon a papa m, m ap melanje papa m, m ap pran rad li. Ok. Pa la swit, brèf, sa rete la, manman, lè m monte machin nan, manman gwonde bagay la men l pa ban mwen l klè. Se jis aprè m ap vin konnen bagay la. Mwen vin gen pitit mwen ankò ki lekòl Sen Lwi Gonzag, yo te envite, te gen fèt fen dane, jènjan an nan senkyèm ane epi yo te envite demwazèl la. Epi mwen menm, mwen depoze l lakay yo, yo Dèlma, li menm l abite Matisan. Lè l al sot nan fèt la, kounye a la, moun k ap di m, ta sanble ke te gen randevou a men laj li nan lekòl la. Alò, pou dewoulman l nan lekòl, nan lakou lekòl la. Ok. Lè m poze l kesyon, li di m, papa m prè pou m pale ba ou. Se swit a prè pou m pale ba ou sa, epi m al tonbe nan sa m tonbe la. A kisa l ye? Egzakteman. Non m site kòm moun ki itilize pitit mwen. Non, ou pa di m non w site kòm moun. M pa ou konn sa. Mwen di w se te patnè nou te ye wi. Mo sa te fò. Se nan patnè ki fè. Ebyen vwala, li trete m, li mennen m. M di sa onètman. Pa fè m sa. Ou se yon polisye. Vwala. Ou se yon papa polisye responsab jodi a. Ou di m ou se yon pè responsab. Wi. Kounye a w di m konsa, se pitit la k mennen w. Onètman. M pa ka ba w mo, li blan machin nan. M pap fè manti dayè. Mwen m rive nan faz kote pou m di sa ki pase a, efektivman mwen viktim de yon de asepte m asepte a pitit mwen. Onètman sa m di. Konbyen fwa w fè sèks avè l? M panse alò lè w di konbyen fwa, yon ti bagay pou atè pou mwen fè sa. Lè w di konbyen fwa tankou m te ka di, men lwa sòti sa, si m sòti la moun la jodi an la, Nou gen dwa itilize l de ou twa fwa. Men nou wè se konbyen fwa nou gen dwa fè, nou demande yo. Konbyen de. Ok, konbyen sòti ou fè a pitit fi pou al fè sèks avè l? De fwa. Ok. M ta renmen tounen sou 15 jen. 15 jen 2007. M ta renmen tounen sou 15 jen 2007. Sa k te pase? Efektivman, se sa m di w la. Se te yon bagay ki te pase Sen Lwi Gonzag. Epi li te mande m pou m sòti pou nou pale. Efektivman, mwen menm m pa t konnen sa k te prepare a. Epi m, se jou la, m te nan biwo a, men m pa t ap travay. Epi nou te rankontre vrèman, epi nou te nan milye a. Ok. Ou di m ou te nan machin avè l, ou sòti nan bò pak endistriyèl, ou prale wout Frè, pa vre? M korije tout bagay la, konsa sa m di w sa, m di w efektivman se te dezyèm. Ou korije tout bagay? Wi, paske m te di w ke. Sa vle di ke deklarasyon ou te fè vandredi a te manti? Egzakteman. Ok. Donk se nan otèl ou t al avè l jou sa a? Wi. Poukisa? Majistra. Poukisa l kouri? Bon, mwen di byen wi. M pa t konnen si se te yon bagay ki te tann mwen, men se pa la swit m ap vin konnen. Paske se te li menm ki te mande m pou nou pale. Donk, ou pale avèk pitit ou, se nan otèl ou al avè l? Se pa presizeman se mwen ki te chwazi pozisyon an, se li te mande m yon andwa pou nou de pale. Fòk mwen menm mwen di sa, mwen sa m ap bay, deklarasyon m ap bay la la, mwen onèt avèk tèt mwen, fòk li menm li onèt ak tèt li tou pou l di wi, efektivman l te di m sa, sof ke li te konnen kote l te vle mennen m nan, li mennen m la, men fò l gen onètete. Kiyès ki chwazi kote pou yo ale jodi a? Èske pitit ou a te di w, papa m bezwen pale avè w, ann al nan otèl, oubyen se ou ki te chwazi otèl la? Andwa a se mwen ki te chwazi l, men li te mande m pou m mennen l yon kote pou nou te pale. Donk, li mande w nan andwa, poukisa w mennen l nan restoran? Egzakteman. Li pa t dakò sa tou non. Oh, li pa t dakò. Li di w se nan otèl pou w ye. Yes. Ki laj li ankò? 16. Ki laj li te genyen? 16. Sa w ye pou li? Papa l. Lè w ap fè sèks avè l, kijan w fè sèks avè l? Ou fè sèks avè l nan vajen, oudimwens ou fè sèks avè l nan anis? Hein? Ah non, e pa sa m wè non sou videyo a. E pa sa m wè sou videyo a. M poze yon kesyon paske ou fè plizyè, gen plizyè videyo ki fèt, men djòb lan. Je me garde de les utiliser à l'audience. Men m konnen w konnen l, si w vle, m ap evakye sal la, m ap gade l avè w ansanm avèk tribinal la. Mentnan, pou n pa pèdi tan sa a, mwen mande w, èske ou konn fè sèks avè l ni nan vajen, ni nan anis? Padone m. Ede misye chita. Li pa ka vini tou kouche nan tribinal la. Leve chita, sitwayen. Mesye, chita sou chèz la. Mesye, chita sou chèz la. Polisye, ede misye chita sou chèz la. Li pa kapab. Chita, ede misye chita sou chèz la. M ap fè mal, m pa kapab, m pa kapab. Gade, gade. Kounye a m bezwen konnen kisa w santi, sa k ap fè w mal. Hein? Vant fè mal oubyen? Wi, mwen kwè. Poko manje? Poko manje? Sa pou fè? Hein? Vant ou k ap fè w mal? N ap pran sispansyon de 30 minit. M ap fè pwosè a mentnan. Pwosè ap fèt. Dakò? Wi. That's it. Once again.